Hello, hello, sa k pase? Nou konnen deja depi nou tande vwa sa, se Dadlanda Souman ki avèk nou. Mèsi a chak grenn nan nou ki te abòne sou chanèl la. Nou fè m rive 1K, ok. Mèsi, mèsi a chak grenn nan nou ki te envite fanmi nou, zanmi nou abòne ansanm avèk chanèl la. M pral kite nou avèk yon ti videyo, men avan sa, ann al gade entwodiksyon m nan. Bizou, bizou. N ap byen vire, nèg yo jalou. Mezanmi, mezanmi, nou gentan wè depi nou wè foto mesye sa afiche la, nou gentan konnen se de Wendy King nan chinwa geng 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 nou pral pale. Ok, sou Instagram Wendy gen 2 jou de sa, li te fè yon piblikasyon. Li te poste foto El Profesor de la Casa del Papel. Pou moun ki gade seri sa ap konn ki wòl pwofesè a jwe. Ok, an pasan, ale sou Netflix lan pou nou gade l, pou nou kapab wè ki wòl pwofesè a jwe. Ok, e anba foto sa, li te ekri ti nòt sa. M tonbe sou yon mesaj fan mwen ki te di, mwen menm m konnen king mwen an te di m m ap toujou jwenn rap, se stage ki p ap genyen. M tande tout moun ap di l kite rap, m pa konn kote pawòl sa sòti. M konnen si king mwen an ta pran yon desizyon konsa, li t ap sòti yon nòt oubyen yon ti videyo kanmenm pou l avize tout chinwa, ok, tout geng yo ke li p ap fè rap ankò. Antoulèka, aprè piblikasyon sa, li te mete sa sou stati l. Nou ka wè yon jenòm ki sou lalin avèk yon gita nan men l ki gen ti senbòl mizik la. Nou pa konn kisa sa vle di, ok? Nou pa konn kisa sa vle di. Apre sa, nou te kapab wè ankò King nan mete yon lòt piblikasyon sou stati l, ok? Yon kè ki make gang, epi senbòl chinwa, yon wa, yon rèn. Bon, nou pa konnen kisa sa vle di, mezanmi. Antouka, fanatik yo pa t montre, pa t kache kontantman yo, ok, de ti piblikasyon sa King nan te fè. Nou te jwenn 5170 kòmantè, ok, kote k t ap di tout rapè tèt gridap yo pral ranje pou yo, paske mèt la ki se Wendy King must come in. M tande lòt k ap di konsa, pa gen hit bagay sa yo, yo menm. Wendy is back. Èske Wendy ap back? Nou pa konnen. Antoulèka, fan yo ap di anpil bagay nan kòmantè yo. King nan pale wi. King nan rete king. King, I miss you. Nou tande tout bagay. Chinwa pale, chinwa konprann bro. On love. M tèlman anvi tande yon bout rap. M pa konn kisa pou l ta bay pou l ta trouve yon bout rap. Rap la pral tounen gang ankò. Rap lan pral tounen cho ankò. Y ap di Wendy for life, chinwa gang, chinwa pale, chinwa konprann, mezanmi. Kisa King nan vle di nou la? Èske King nan ap tounen? Nou pa konnen pou kilè, nou pa konnen. Antoulèka, n ap rete swiv tout bagay, n ap rete swiv tout bagay pou nou kapab wè kisa King nan pral lage aprè. Nou pa konnen. Gen yon kòmantè ki di, King nan mete tout lòt atis yo nan kwen. Sa vle di, pakèt bagay wi. Tout frenk bouda yo nan kote, chinwa back gang. Gad nèg ki pral pran frèt. Mezanmi, kòmantè yo anpil, ok, se kèk nou seleksyone pou ou. Gen youn ki di, anmwey, m ap tann ou ak fòs. King nan pale tout tèt bese. Nou kapab wè fan yo pa t kache, ok, kontantman yo de ti piblikasyon sa King nan te lage pou yo. Anfen, pou l te kapab ba nou espwa, mezanmi. Èske King nou an, m pa konn si l se King ou, men mwen menm li se King mwen. Èske King chinwa nou an, ok, pral ba nou yon bagay nou pa konnen? Gen k t ap di, I miss you King. Pa bliye mezanmi, lage anba ti tèt kòmantè a pou mwen sa nou panse. Èske King nan ap tounen? Èske King nan pral ba nou yon bagay nan tan k ap vini yo apre pandemi an? Nou pa konnen mezanmi. Èske nou kontan ke King nan ap retounen, ok? Èske nou anvi tande kounye an? Pa bliye di m sa nan kòmantè. E an pasan, pa bliye envite fanmi w, zanmi w abòne ansanm avèk chanèl la. Bye bye pou yon lòt videyo. Bizou, bizou, bizou.